se etidyan nan Campus Henri Christophe de l'Université d'État d'Haïti, à Limonade, an syans politik, dezyèm ane. Egalman etidyan à l'Université publique du Nord au Cap-Haïtien, nan fakilte syans edikasyon, opsyon istwa e jewografi. Alò, jodi a, nou fè ak de prezans nou isi a nan depatman Nòdès, espesyalman nan vil Wanament, pou nou kapab pote solidarite nou a moun Wanament, espesyalman a tout pèp ayisyen an, a nasyon an an jeneral. Paske sa k ap fèt jounen jodi a, li pa yon sekrè pou pèsonn. E ke kote prezidan dominiken an, Luis Abinader, ki revòlte oubyen ki fache, ki voye pye pou le fè ke nou menm nou chwazi kontinye. Paske se yon bagay ki te kòmanse depi sou prezidan Jovenel Moïse. Malerezman, avèk anpil presyon oligak dominiken, oligak ayisyen ki te kanpe. Men, peyizan nan zòn nan, moun nan zòn nan deside di yo p ap kanpe, yo p ap fè bak, il fò ke yo kontinye avèk travay la. E ke prezidan dominiken an fache, li voye pye, li estomake, li chwazi fèmen fwontyè. Kote ke nou jwenn Leta ayisyen, ki se yon Leta restavèk. Bon, m pa ka di Leta ayisyen, yon Leta ki enstale an Ayiti. Paske Leta ayisyen efondre depi 1915, menm jan pwofesè Sauveur Pierre Etienne kapab di l nan ouvraj ke li ekri ki se L'énigme haïtienne. Alò ke jodi a nou pote solidarite nou, nou vin fè sa ki rele mityèl solidarite a pèp ayisyen, espesyalman moun Wanament. Pou nou di yo, nou kanpe avèk yo, popilasyon avèk yo. Nou konteste desizyon arbitrè, desizyon rasis ke prezidan dominiken an li menm li pran pou chwazi fèmen fwontyè. Fèmen fwontyè, n ap di l sa pa regade nou, sa p ap deranje nou. Menm jan yon patriyòt te di l dènyèman, lè te gen kowonaviris, nou te fè anviwon 10 mwa, 9 mwa, 9 ou 10 mwa, fwontyè te fèmen, nou pa t mouri. E jounen jodi a, se pa lè n ap pran dlo pou nou kapab alimante tè nou genyen yo pou nou kapab fè manje lakay nou. Kote ke peyizan ayisyen pa bezwen janbe fwontyè a pou al travay pou yo, paske se nou k travay pou yo. Se nou menm ki fè ke kòb antre nan men yo. Lè ke yo chwazi fèmen fwontyè, gon kote li benefik pou nou, paske zam p ap antre, paske bal p ap rantre, ok, paske gen anpil bagay m kapab di ki pote, ki pa fè valè, ki pa fè bonè pèp ayisyen an, ki p ap rantre sou teritwa nou an. E ke n ap di yo kenbe fèm, pa ouvri fwontyè a, kite fwontyè yo fèmen, e ke nou menm pèp ayisyen, m ap mande pou nou kapab solidarize nou, met tèt nou ansanm. Jounen jodi a, se pa moman pou nou voye toya yonn sou lòt. Se moman pou nou met tèt nou ansanm, pou nou di bon, nou menm n ap deside pou nou ale vè lavan. Sa ki fèt la, se premye priz ke nou menm n ap fè. Se premye priz nou pran. E ke Leta dominiken, yo gen 11 deja, paske m pa konnen si yo pa gen entansyon pran ankò, e nou menm nou fenk kòmanse, e ke yo estomake, yo fenk kare estomake, n ap di yo nou p ap fè bak. Nou p ap pran nan entimidasyon. Nou p ap pè yo, e nou pa pè yo, nou p ap janm pè yo. Grenn bagay. Yon panse espesyal pou ajan BSAP yo. Nèg yo travay jou e nwi, nèg yo pa touche, nèg yo nan solèy la la, nèg yo pote solidarite. BSAP Wanament, BSAP Okap ki te pote sipò yo, n ap mande mesye kanpe la. Yon panse espesyal tou a mesye BIS dpj yo, mwen wè ki te fè ak de prezans yo dènyèman, e ke n ap mande mesye pou nou pote konkou nou, popilasyon an bezwen nou nan moman an la. Nan moman an la, se moman pou nou pwouve nou, pou nou di èske se nan bò pèp la nou ye, èske se nan kan pèp la oubyen se nan kan nèg oligak kòwonpi yo. Paske jounen jodi a, sa k ap fèt la, l ap bon pou nou. Pitit ou ap manje, madanm ou ap manje, frè ou, sè ou ap manje. Paske mesye, jounen jodi a, nou rive nan yon kafou pou nou kapab fè yon chwa. Yon chwa pou n konnen nan 5, 10 an ankò, ki kote n ap ye. Nan 15, 20 an ankò, èske n ap toujou ap achte nan men dominiken? Èske n ap toujou ap tann yo? Èske se sèlman domèn nou y ap wè k ap bay kòb? Fòk nou ka atire dominiken vin achte nan men nou tou, paske nou gen pi bon tè. Pwodui nou an pa pwodui chimik, tè nou an kapab pwodui, nou kapab mesye. N ap di yo, nou raple nou an 1937, masak yo te fè sou konpatriyòt nou, Ayisyen yo, sa fè nou mal jis kounye a. Sa fè nou mal jis kounye a. Menm jan yon ti Japonè, Japonèz ap leve nan vil Hiroshima, Nagasaki, y ap konnen men ki sa k te pase nan tèl moman, nan tèl espas. E konsa tou, fòk edikasyon jenès ayisyèn nan fèt pou di konsa an 1937, sou lòd prezidan diktatè rasis Rafael Leonidas Trujillo te bay lòd pou masakre anviwon 50 mil Ayisyen sou fwontyè a la. Fwontyè ki te rele fwontyè Gwatapana, rivyè a Gwatapana, ki te vin chanje non an rivyè Masak. Masak sa fè nou mal e nou p ap janm bliye l. Nou kondane pou n viv ansanm. Men, nou pa ka fòse Dominiken pou yo viv avèk nou. Nou se yon pèp ki gen fyète, nou se yon pèp ki fè batay, nou se yon pèp ki gen istwa, e ke nou p ap janm bliye sa yo. E a chak fwa nou sonje sa yo, sa ap bay nou plis fòs pou ke nou kapab fè solidarite, pou nou kapab met tèt nou ansanm. Alò se mesaj la sa, laprès mèsi pou sa ke nou menm n ap fè, n ap fè mesaj la rive pi lwen, n ap di dyaspora a, fè sa w kapab. Mwen menm m pa gen kòb, m fè sa m kapab, m bay sa m ka bay. Bay sa nou ka bay. Bagay piti pa di chi, jan pawòl kreyòl la di l, voye sa nou kapab voye. Pou ke bòs yo kapab travay. Bòs yo pa touche. Bsap pa touche. E mwen nan, travay sa ap fèt lontan, e nan ki pwen travay la rive la? Bon, travay la rive nan pwen de kapintèl, e chapant lan, avèk ferayè a, e demen si Dye vle, m kwè y ap basya tout bik ki anba bò isit la. Ki kote w abitye travay deja? Bon, m abitye travay Sendomeng. Paske m gen santye Sendomeng, m gen menm kòb m gen Sendomeng. E ki travay ou konn fè Sendomeng konsa? E poze, trase kay, poze seramik, ferayè, chapant. E poukisa Dominiken fache paske n ap fè kanal la, ou menm ki te konn ap travay Sendomeng, ou mete tout fòs ou pou kanal la fèt. Èske ou pa pè pou Dominiken pa fè Ayisyen plis mal? Bon, sa k fè ke nou kapab di, vwazen dominiken an gen anpil lanbisyon, yo aksyonè, e m konnen mwen menm m ka pa peye sa, men yon lòt patriyòt mwen peye sa. Paske tout sa k ap fèt la, ou pa konnen konbyen milyon ayisyen yo tiye lòt bò a. Ou pa konnen konbyen milyon ayisyen yo tiye pa fason ke pou rankin kanal sa. Ou pa konnen konbyen, mwen pa rantre, m pa prale, e fò gouvènman an fon fason pou kreye, pa ka pa manyen kanal sa, pou kreye pou ede nou, pou nou travay, pou nou pa nan peyi aksyonè sa yo. Bon, moun konn kapab di ki reprezantan peyi a, men ki la kòm yon restavèk Ariel Henry. E ak ki fyète jodi a w ap travay pou peyi w? M ap travay pou peyi m. Paske m konnen m ap travay ak dekourajman, m ap travay ak dekourajman, paske m konnen sa k ap fèt la, o pwofi de nasyon an. E li ka avantaje pitit mwen tou. Enben ok, mèsi. E nou pran slogan, nou di pa gen kanpe. Ou konprann? E pa, m pa wè sa k ap fè nou kanpe a. Sa ki ta pou fè nou kanpe, se pwòp nou menm menm ki ta chwazi kanpe, e nou p ap kanpe. Ou konprann? Paske wè kote nou rive la, nou rive nan faz pou tout nèg mete konesans ou deyò pou fè travay la, pou demen si Dye vle, pou moun ki nan dyaspora pa repwoche nou, paske y ap envèsti anpil. E monchè m voye yon gwo kout ayibobo pou moun ki nan dyaspora yo, paske yo pa lage nou. Konprann? Paske yo ban nou sipò yo. Se sa k pèmèt tou travay la pa kanpe. Konprann? Se paske moun nan dyaspora yo kenbe nou. Monchè, e m felisite nou tou kòm etan done ke jèn ki laprès yo, ou konprann, k ap avanse. E kòm, non, m pa prale. E m ap bat kòmsi pou nou menm, pou nou ta fè bagay la ak inyon an, pou inyon an pa separe. Men, yon sèl bagay ankò, nou mande nan menm tèren sa la a, pou moun ki nan dyaspora yo, pou nou ankadre mesye BSAP yo, pou yo kapab fè yon pòs pou yo la, pou nèg yo jwenn yon pòs pou yo kapab toujou veye kanal la, veye enterè nou. Ou konprann? Paske sa se enterè nou li ye. Ok, nan ki nivo travay la ye? Paske anpil moun sou rezo a ap mande nan ki nivo travay la ye. Monchè, nou pa ka di w nou nan faz final paske gen anpil travay toujou ki rete. Malgre ou wè n ap fè tout sa, men gen anpil travay toujou ki rete. Ou konprann? Kòm nou pa ka rete anpil, mesye yo ap travay. E n ap rete, n ap konkli la, n a gentan fè yon lòt ti pale ankò, menm si se pita oubyen demen si Dye vle. Dakò, mèsi.